Kòman n poze nou konsa la menm? Fèmen dan ou menm la, ou gen dan tou pa vin la ba, fèmen dan ou. Non, e pa sa. Ni ou menm ni Klansou, se menm bagay nou ye, m konnen nou, fèmen dan ou menm la, pou fè djòl ou fè bòkèy sa, pou fèmen bouch ou. Nèg la ap travay tou, monchè, nèg la ap travay, e pa fòt nèg la. Fè l ta pase pou sa moun isi a, ou dakò. Men l pa pase, li pa pote bay moun isi a. M pa okipe w, frè, m pa okipe w. E tan l pa gen, monchè, m pa okipe w. Kòsmòs, n ap pran kòsmòs, m pa pran lapè nan men kòsmòs. Yo, mesye a gen la. M pa pran non, frè, m pa bezwen. M pa bezwen, w pa pase nan baz I give him, I give him. Patnè m, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Oh, oh, m gon apèl. Alo. Cheri, w ap di konsa. Sa pa janm pa gen apèl li menm. Dat misye pa pase nan baz la, sa w fè konsa? Talè la, talè la, misye fè 3 minit sou vant ou e kounya la ou gentan anmède m ankò. M fè 3 minit. Misye fè 3 minit sou vant yon fanm la, mesye. Kraze sou kraze, mesye. Cheri, cheri, m voye w ale, tande cheri, m voye w ale. M voye w ale, cheri. Mesye, ban m di nou, mesye. Ah, mesye. Gade vye kòsmòs di ke l, gade yon lòt mesye. Ay non. Konn sa m ta fè la? M ta mache. M ta al kay Stéphanie wi. Men m pa konn si m ap jwenn li. Paske m gen kèk tan m pa wè l. Ah! Oh! Madanm, ay non, lakay avan m ap pouse la wi cheri. Kòman w ye? Kèk tan m pa wè wi. Ah! Gad gwosè li. Ay non, ou konnen. Gade pawòl. Mezanmi. Avan m ap panse la kòmsi w te konnen m t ap pale de ou. Anlè a m ap soti la wi pitit, anba m ap desann wi. Ou menm kote w pral la? Anba m ap fè wi. Oh anben n al ansanm. Ann al non pitit. Oh sa k gen menm? Pitit, mezanmi. Nou gen dwa pou n pale wi. Baz se yon bagay enpòtan, nou pa ka make nan baz la mesye fè nou konsa. Yo mesye nan ti jèn jan m ye. Mesye, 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 talè, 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 talè. Manman! Mesye, non, non, kite m ale, kite m ale, mesye, nou pa ka, non, non, tann. Bèl manman. Non, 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 kanpe yon pa. Mesye, pa fè sa, mesye. Kite yo kraze kò yo, kite yo kraze kò yo, kite yo kraze kò yo. Sa ta yo gen la pou yo nou dèyè? Yo konnen. Anben, yo fon ti kanpe tande yo. Mwen menm, mwen m pap rete kanpe bagay sa yo non, men m ap pale avè w, mwen m vrèman prese. Anben, n a wè ladan. Ok, bebe. Ok, ok. Fè pridan. Ok. Bonswa, madam. Bonswa. Kòman ou ye, anfòm? Anfòm, gras a Dye. Mwen, mesye a fè anpil reta. Mwen rele la. Ou rele m pou kisa? M gen yon bagay pou m di w. Sa w ap di m nan la menm? Eskize m si m pa deranje w. Kòman ou rele? Ou pa bezwen konnen. Poukisa w di sa? Paske w pa bezwen konnen, ou jwenn mwen sou wout mwen epi ou kanpe m la, ou pa janm di m anyen serye. E renmen m renmen w wi. Renmen w renmen m? Kòman renmen sa fèt menm? M gen dwa renmen w. Ou annik fè kwè m epi w renmen m? Kòman, kòman, esplike m lanmou w menm. Mon cheri. Oh non. M ta renmen w ta avè m. E vre. Hey, e zen silvouplè. Cheri, ou pa bezwen pale. Ban m di w, ou pa bezwen pale cheri. Wè misye, misye se zanmi m li ye. Sa vle di misye e timid, li timid. Kòman, kòman, entèprèt l ou ye ou menm? Non cheri, m pa entèprèt li. Jis m wè w ap pase, nèg la kanpe w, m te ansanm avè l, pandan n ap mache m wè l kanpe w, l ap pale ansanm avè w, m panse m ka tou kanpe bò kote l la pou m tande sa l ap di w la, m pa kwè sa yon pwoblèm li ye pou sa. E vre. Sa k di sa menm? M pa wè l se yon pwoblèm, m pa konn si pou ou menm ou wè l se yon pwoblèm. Pou mwen l se yon pwoblèm. Paske nou pa ka jwenn mwen ap mache nan wout mwen, bon men lòt demwazèl la ale kite m. An menm tan tou cheri, wè misye pa ka pale a, m wè pou ki rezon l pa ka pale a. Sa k fè sa? Paske yon bèl moun tankou w, waw, nenpòt moun ka tonbe pou ou. E vre. Wi. Nou pa janm pa wè fanm bèl nou menm. Non cheri, ou oblije, paske si w bèl, m oblije felisite w pou bèl la. Èske n konn sa fanm nan fè pou l bèl? Waw, m panse sa tou, m panse si w te nan vil, oubyen w te nan vil patnè m nan, kèt. Menm si w bèl konsa, m panse w te ka menm pli bèl ke sa menm. Toujou konsa. Tank nou gen pawòl nan bouch nou. Non cheri, e verite, m pale verite. Ou tankou yon lalin. E vre, solèy menm. Zetwal. Ah, cheri, wè si w te solèy, m t ap tounen parapli pou ou, m ap bare solèy pou ou. Ouh loulou. Bravo, m bat bravo pou ou. Lè yon moun m ka parèt, m vin di l sa l ap di a, ke l pa bon oubyen si m wè li pa ka di l, m ka oblije m ka di l pou li. Se vre. Sa pa anyen. Flaco, pou mwen ap pale oubyen pou tèt ou? A kolonn, pou ou m ap koze kolonn, pou kiyès ankò pou m ap koze kolonn? Jan mwen ap pale la, pou mwen ap pale la? E pa vre kolonn, bon e patnè m ou ye, èske ou panse m ka trayi w? Monchè, m pa renmen l non, m pa fin renmen l. E patnè m ou ye kolonn, m p ap janm ka trayi w, e pou ou m ap pale. Ou pa jere m, ou pa jere m. Bon m pa konprann nou menm. Nou mete m kanpe la epi n ap fè diskisyon. Sa k pase menm? Wi, misye k ap bay. Misye k ap bay kisa? E pa diskisyon n ap fè. Anben nou goumen. E pa diskisyon n ap fè cheri, se jis yon pawòl misye t ap di m epi m t ap ret koute l, m pa kwè se sa ka deranje w, e pa diskisyon n ap fè. Wi cheri, e jan w wè misye di w la wi. M renmen w tout bon. W ap renmen avè m? Kòman m ap renmen avè w la? Bon, m renmen w. Kòman renmen sa fèt menm? E renmen m renmen w wi. Ou pa vle renmen avè m, kisa w fè menm? W ap renmen avè m pou kòb? E renmen m renmen w tout bon vre wi. Ou pa vle renmen avè m, kisa w fè? M gen ti kòb wi. M byen bon. Ah, soti kò w la menm. Pale non menm. Ok, non pa m se Flako. E ou menm, kijan w rele? M pa gen tan di w. Oh, poukisa? M pa gen tan di w. Paske ou anfas mwen la, m anfas ou la, m panse ou ka ban m non an. Non, non. E si m pa janm kwaze w ankò? Non, n ap kwaze, toujou la m pase. Mwen m pa ret nan zòn nan la, se yon zanmi mwen just vin wè. Bon, men lè w vin kay zanmi w lan la, w ap jwenn mwen. Sa p pou di w si m ap tounen ankò, ou ka tou ban m non an la. Non, m p ap ka ba ou l, m p ap ka ba ou l kounye a, yon lòt lè. Menm jan nou rankontre jodi a, yon lòt lè ankò n ap kwaze, m a ba ou l. Ok, kòm ou pa vle ban m non an, m pa gen pwoblèm pou sa. Silvouplè, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen sa pou fè l? Ki mesaj li a? Waw! 2 minit m fè m ap pale ansanm avè w la, sèl vizaj ou sèlman pwouve m moun ou ye a. Bon sa misye ap fè m la mesye? Misye ap pale pou mwen epi l ap mande nimewo, l ap di wè bagay nan zye fi a. Ou menm pe la. Kòm prese m a ba w nimewo a, w a ekri m men pa tèlman nwi m non. Enben ok, mete l pou mwen. Non, ekri l pou kò w. 109 450 2 0. Ok, mèsi anpil wi. M kontan rekonèt ou. Enben ok, m prese wi. Ale nan pale. Enben ok, pa gen pwoblèm. Cheri, wè nou pa di m anyen? Bon, mwen renmen w. Ann ale monchè, m pale pou ou. Ann ale m pale pou ou monchè. W ap bon, ann ale. M di w ap bon, ann ale. W ap bon. Ti chofè men, monchè m pap ba w manti nou koze nou la lontan men. E m pap ba w manti depi avan yè men, m pa wè nèg yo, nèg yo, nèg yo, depi lè ti fanm lan fin pase la men nèg yo al, yo kouri nan dèyè ti fanm lan, y ale men m pa wè yo. Men kanmenm men men blòdè m ye men m te kite yo ale, ou konprann. Mwen, ou pa, lè m ta wè lè m te tou deplase al dèyè sa n ap fè la, fò n fè nou al vye bò la yo. An ann tou ale non men nou pap fè anyen la men. Nou vye bagay, nou pap okipe nèg yo, si nou okipe nèg yo pap bon pou nou. Chofè, fò mwen plimen yo tout chofè. Ou konnen ti jan pa fè sa monchè. Kòman w pase jounen an menm? Mwen anfòm wi cheri, ou menm kijan w ye? Mwen anfòm wi. E kòm aktivite ou ye menm? Mwen pale nou la m ap gade. Sa figi w genyen la ye konsa? M ap panse. Oh oh, sa w di m la cheri? E jou yo menm kòman w pase fanmi an, kòman yo ye? Tout moun anfòm gras a Dye, yon kote pou w. Tout anfòm. M te pase w pran la pou m mennen w nan makèt la anba a. E vre. Wi. Bon w pa di m sa. Ah ou konnen cheri, m jis fè yon sipriz jodi a. Oh! Sa e pa Flako? Sa e pa Flako mesye? Sa misye ap fè fanm mwen an la mesye? Gad yon nèg ki tap koze pou mwen an. Map wè pou misye. Bòz la te gentan kraze konsa, bòz la. Yo, ki sa k pase? Yo, ah monchè, sa k pa koute a la pa menm? Di m byen men. Flako pran fanm mwen menm. Ki fanm? Fanm m t ap koze avè w chanje. Fanm lan ki mete w nan eta sa frè m? Oh ah monchè, ban m di w patnè m, wè. Ban m di w Flak se patnè nou, tande patnè m. M p ap ka pran sa nan men misye. Non, pa fè sa zanmi m. Misye fin di l ap koze mwen. Pa fè sa frè m. E konsa tou Flak se zanmi w, se zanmi m. M p ap pran sa nan men misye. Jodi a m ap fini ak misye. Pa pike l, pa pike l monchè. Ban m di w patnè m. Bat pou bat pou rete trip li deyò men pa pike l. Yo, frè m, ban m di w pawòl patnè m. Monchè, se patnè nou ye, se patnè nou Flak ye. Monchè, kòm ou pa t konn sa, piga w janm met sa nan panse w pou w al aji pou avèk yon moun ke pou yon moun ke pou yon moun ki pa renmen w. Ayi, ayi, ban m di w, pa koz avèk tifi a. Men tifi a paske l pa renmen w. Ou panse si tifi a te renmen w, e pa ou l t ap pran? Imajine w menn, vye Flak, Flak tou mèg. Ou konprann? Ou gen plis prestans ke Flak menm. Fanm nan te ka pi pran w paske l pa renmen w. Epi gen plis, epi gen plis fanm nan kòd la. Monchè, pa ka. Misye di l ap koze. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Frè m, pa fè sa, monchè. M pa apresye sa misye fè la. M ta fini ak misye vre. frè m. Okenn moun pa renmen sa misye fè, okenn moun pa renmen l. Men fanm nan e li menm li renmen tou. Kite l ale tou. Gad dosye pran misye, misye ap byen pase. Kite nèg la menn, pa gade l monchè, pa gade l, pa gade l monchè, pa fè se Nado, wè m di w, kouto sa nan men w, wè lè w wè flakon, pran l kòm pi bon zanmi w. E m ta renmen w retire tout sa nan panse w, lè w wè fanm lan, pran l pou zanmi w, epi w pran misye pou zanmi w, tande. M pa fè sa non. Bon, ou pa pote m cheri, an n Pa fè sa monchè, nou toujou nan baz, ou konnen se moun n ap la pou yo. M konprann, m vin konprann sa nou di a la, m te pa manti. Si fanm nan te renmen m, menm se plis ki pi fò ankò nan lavi a, sa. Ok, an tou lè ka men kouto a, men kouto a patnè m. Respè. Ok. Si fanm nan te renmen m, li t ap bay. M ap janm fè tenten konsa. Ayisyen kouto, ayisyen kouto a lakay ou frè m, pou non se moun wè l kou dè. M pa fè sa menm. Anben ok, pa ale monchè, pa ale monchè, pa ale.